Gade pou nou wè, pifò fanm ou wè k moute sou rezo, k ap atake moun, jeneralman yo gon pitit san papa nan men yo. Jeneralman. Mwen m gen 3 m konnen. M pa bezwen lonmen non yo la, men gen 3 ke m konnen ki konsa. Bon, fi sa m pa konnen l, men li klè ke fi sa pa gen mari. Paske mwen m pa wè kijan m ta gen madanm mwen, epi pou l t ap moute sou rezo pou l ap radote tout lajounen. Atake moun ke l pa konnen oubyen moun li konnen l ap atake, oubyen l pa konnen. Premyèman, se yon moun ki gen pwoblèm zozo. Paske li gon nè, lan peyi kote w ye a, yo vann fo zozo. Se pou achte youn pou brase anndan w leswa. Epi wa, e nè chèch ou genyen an, wa retire enpe ladann. E sa pou fè. Paske ou pap jwenn gason. Ou pale tout kaka, ou pale sa w pa konnen, ou radote jan w vle. Non, deklare ke m konn Eddy an 2004, Eddy te vin fè fèt nan radyo Ibo, m konnen l. 2004 a 2025, sa fè 21 an wi. Si w gen 21 an damitye avèk yon moun, sa di w pa menm konn konte, ou pale gaye, men longè dan w. Kote w soti Benè a, mwen m gen lè m pral Jakmèl, y ap montre m wout Benè. Si w te bezwen itil kominote kote w soti a, moun w ap defann yo, paske gon gwoup moun ou pa atake. Moun w ap defann yo, omwen kote w soti a, ou ta mande moun sa yo lè yo te chèf pou yo te fè wout lakay ou a.